Ok guys, sa se The Relax Family, nou vini avèk yon lòt videyo. Kòm nou konnen nou te achte bagay sapen yo deja, nou potko janm mete yo, so jodi a. Montre m kòb so. The Relax, ok. So jodi a nou deside mete sapen. Alright guys, nou kòmanse la kounye a. Ou kwè mizik la pa twò fò? M pa konn si yo ka tande nou. Yeah, desann mizik la yon ti jan pi ba. Ok. So yeah. Pi gwo erè nou fè la kounye a n achte boul sa yo. Boul yo, m pa ka konprann yo pa tou vin avèk yon ti elastik. Which is, li fè yon ti jan. Kounye a la, kòman l ka rantre ladan l? Mwen menm menm, Moun yo genlè panse, I don't know. Moun yo genlè panse nou sòt, kòmsi m wè sa rete. N ap swiv. But n ap swiv e nou pou fè l mache jan pa nou. So. Exactement. So sa se premye a pou mete. But tree sa li menm li vrèman fasil pou monte. So, sa sèlman nou pral fè nou pou laji li pou tout ti fèy branch yo ka jwenn ti boul la. But I guess n ap fè yon bon job. So, hey, stay tuned epi n ap travay trè di pou nou fè tout kay la bèl. So di. And then nou pral wè n ap pral tout kay la holiday. Yeah, men se holiday season, so nou gen Christmas spirit la sou nou. Nou deside selebre Christmas, so n ap selebre l trè trè di. Yeah, nou selebre pou pitit nou an, paske fòk li fè bèl foto lè li te timoun pou li ka sonje kòman l te selebre Christmas li. Anyway, mwen lè m te timoun, m te chonje lè sa papa m te konn fè tout reyaksyon li. So, m bezwen Exactement. But papa m pa vrèman selebre Christmas, men. Bezwen make sure pou pitit gason m jwenn tout sa l bezwen. So nou pa itilize, kòm nou te di nan premye videyo, si nou te gade kote nou t al achte sapen an, nou pa vrèman itilize sa ki nan pye bwa yo. Koz nou ka itilize sa pou tout ane, pou tout yon lòt jou, depanse kòb la ankò. Pou lòt ane si Dye vle. So nou pa itilize li. Actually, pye sapen sa, li pa vrèman lèd pase sa. Yeah, lè nou fin mete li, fòk nou di kòman nou wè l. Yup. Yeah, make sure, n ap make sure kay la byen bèl. Yeah, holiday spirit. Epi pou nou selebre l an fanmi. Dèyè w twò gwo nan figi m. Stop it. Kot lòt la? Wi, men li, men l atè a. Sapen an, timoun. Genlè li gwo. But li pa vann chè non, nou achte li nan Walmart 40 dola. Si w bezwen al pran likidasyon an, si yon moun isi, al pran likidasyon an nan Walmart 40 dola. Li pa vrèman chè. Yeah. Li pa chè. It's enough for spend. Yeah. Nou pral achte youn ki pi gwo pase sa. Nou pa bezwen youn ki pi gwo, nou. Pa nan White House la m pral avè l. Exactly, mwen vrèman renmen sa. M te wè. Yeah, li look, it look hot, so it's best. But m kwè n ap bezwen plis, kòman yo rele bagay pou met sou li? Yeah, arbre de Noël, bagay sa yo, paske m sispèk m pran twò piti. Men n a tounen achte li. Nou fèk mete l kanpe la kounya. Good job. Yeah, li wo, li bèl, li gwo. Pou mwen, yon gwo sapen. Li wo pou kòb la. Li pa gwo, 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 gwo. Li vrèman bon pou kòb la. M pa depanse. Nou pa depanse pou san rezon. M pa konnen si nou te bezwen pi, si yon moun ta bezwen pi gwo, but sa pou 40 dola. That's good. That's enough. And then imagine w ap gen pou tout. Pou plizyè ane. Ane, so, li bon. That's good. That's good. I love it. So m pa ka ret tann pou met limyè yo ladan. Oh, so n ap ouvè sa yo? Yeah, fò w ouvè yo. Pou l ka, yep, fò w ouvè yo. Ok, n ap ouvè li kounye a. So, yeah, so, yon bèl ti pye sapen. Walmart, 40 dola, like I said. Epi, e nou gon bèl etwal pou n met nan tèt li. Yeah, sa se mwen ki chwazi l. Djòlè. Li pral tèlman leve l. Nou pral wè si. Yeah, so n ap pran tan nou pou n laji l. E sa k pi annoying. Li pa annoying paske se yon ti travay trè fasil li pa ka fè. Yeah. Trè fasil pou fè. And then. Dat nou achte l, kounye a n ap resi mete l so. Ok. Kontinye laji l Jojo. Ou parese. I mean, mwen kwè l fini. Li pa enough laji, kounye a se dekorasyon. Pa vre, guys? Yeah, yeah. Fòk nou danse. On pa. travay. Fò m ouvè pati sa. Oh, it looks like youn ladan poko. Alright, we done. Nou ouvè l. Kounye a nou pral dekore li, guys. Nou pral dekore li. Mwen pral achte tout sa. Alright, Jay, I'm done. Wey, travay, travay, travay. E koze ou parese, e ou pa vle travay. Well. But, genlè moun yo pa mete lastik nan sa, m pa konn poukisa, genlè n ap foure l konsa menm. Ok guys, m ap eseye mete boul yo kounya, paske yo pa voye yo avèk yon bagay ki pou mare yo. So, so we're gonna see si l ap Nou ka bezwen plis boul, wi. Yeah. Ann gade pou n wè. Sa yo gen anpil. Nou wè l kòmanse bèl? Kòmante si w wè l kòmanse bèl or li nan fè tenten ladan. Oh, mèsi. So m ap travay di w ap danse, pa vre? Pou atansyon w ak presyon w ban m anvi. Hey, tann peze moun nan. Jesus. Pa renmen lè fanm ap peze moun nan. Si w pa konn danse konpa, ouff. Sa se dans pa m, mwen renmen l. Ok. Ok, ann met boul yo guys, ann met boul yo, ban m travay. Ok, men sa nou t achte pou mete sou tèt li an. 8 dola 40. Li pa chè. How much? Konbyen li vann? 8 dola. 8 dola? Not bad. Go cheap. Go cheap, baby. Not spending money on that. Alright, so. M pa ka retire sa. Sa w ap fè? Yon sizo, right? Let me, ban m pran sizo. Poukwa nou ta pran sizo a la? I know. Kòman l bèl? Li kòmanse bèl, non? E then sa, mezanmi. Genlè nou, m panse nou t ap bezwen plis, genlè nou p ap menm bezwen plis dekorasyon. Nou genlè gentan gen ab de Noël la la a. Hey, no. Alright, so. Fèk mete twal la la kounya, sa w panse? Fò l pa kwochi, wi. Èske nou wè l kwochi, guys? Li bon. Li bon. Yep. I did a good job, right? Yeah. Oh. Ah, good. M fèk vire sa. Kijan nou wè ab de Noël la kòmanse ye? Yeah, kòman nou wè li? Bèl? Li lèd? Ah. Tout bagay sa yo pral sere pou lòt ane, tann pou wè. Yup, m ap achte lòt. N ap buy no more. Starting an agency, consulting, selling courses, real estate, everything else that you've heard about online. Then you So, m pral mete sa ladan pou m wè ki look l ap genyen. Si n ap bezwen plis. Si n ap bezwen plis. I think, m panse sa ka enough paske li long. Your services or handling inventory or dealing with suppliers, driving traffic, doing customer support, building websites, hiring and firing people, and doing all that stuff. So once nou gentan set up sa, n ap only sere l sèlman. Towards your goal. Right. Nou manke, right? Jeri konsa ale. Huh? Yeah, so, nou gen, n ap, l ap enough, paske nou gen sa, yon pakèt. Oh, nou gen light lan! Yay! Yay! So, m pa kwè n ap bezwen ankò. Nah. So, n ap just make sure, Paske nou te pran nenpòt yon pakèt de gwo boul, so, nou gen, what is it? Nou gen limyè, so nou poko met limyè a. Tann pou nou wè. Yes, yes, yes. In the meantime, e tire dada bò kote nou. Tire dada. Tire dada nan wout la. Woy. Ah! Dezòd. Dezòd. Ou sa fè m sa? Mwen m pa mare devan sèlman, tande? Pran dèyè, guys. Oh yeah. So, yeah, kounye a m nan process pou mete limyè. Timoun, Pou m prèske fini avè l. Gade! Li bèl! So, you did a good job. Bebe, pou nou fè men nou fè la ri. Vin kenbe mwen, vin kenbe mwen. Cheri, kite m fè travay pa m, fè travay pa w. Oh, wow. Ou pa ka kite l konsa. Oh, that's, W ap anmède m. Bon sa w ye? Fè travay pa w, mwen fè pa m. Ok, manman. Ba w vag. Gade, Abdel la kòmanse bèl. E konbyen limyè ou te pran? Nenpòt kat. E sa fè m te di konsa. Ou te pran nenpòt kat? That's good. Nou te ka mete la or something. Oh, ok. No, but Abdenoël la ap gon kote l ap rive. L ap, li ka manke limyè. So m pa ta renmen l manke limyè. Huh? No, just yon kesyon achte gift pou lòt moun yo. Yeah, pandan mwen achte pakèt gift la. Èske w ap met plis la oubyen li gaye? Li gaye. Bebe w toumante m. Ah, kote lòt limyè? Wè la, w ap fè m chache. E de sèlman mwen. W a ka tann bwòs mwen? M p ap ka bwòs non. Mwen pou bwòs mwen. Bezwen lòt, bezwen fi. Bezwen fi. Apre 6 an ankò. Hell no. Guys, so kounye a men ni, gade li di nou sa nou panse, ok? Di nou sa nou panse. Ki defo nou fè ladan ni. But m sispèk anba a gen plis limyè ki anlè a. Ou pa wè sa? Yeah. Sa vle di n ap ranje sa. N ap ranje sa. Ok guys, sa se ab de Noël la. Sa se sapen an. So kounye a nou fini avè l. Mèsi a tout moun ki t ap gade yo. M ta swete nou abone pou plis videyo. So n ap di n sa nou panse, si l ta gen kado ladan l, n ap montre w kado yo. Men, apa de sa, nou fini. Sa se tout pati videyo. Si nou renmen videyo a, ba li yon like. Kòmante, di nou sa nou panse, and then n ap pote plis videyo pou nou. E nou kwè nou fè yon bon job. Yeah, m kwè nou fè yon bèl travay. Jis limyè yo ki ba. Yeah, anlè a manke yon ti limyè. Yon ti limyè. Alright. Bye.